Chanpyon, chanpyon de Li pa bon, li pa bèl mezanmi. Sa pa serye. Epi tou gen moun tou k ap voye twòp vye imaj bay peyi a aletranje. Peyi a pa gen move kote ladan sèlman. Gade kijan nou nan baz kamyonèt nou la, nou byen alèz, nou byen enjoy nou. Nou byen enjoy. Vin antre Jakmèl pou yon bèl imaj. Ale Okay, Marigo, Peredo, ale kòmsi lakou New York, ale nan Jedo, ale Basen Ble, ale nan lòt peyi a, gen bèl kote. Pa vann vye imaj kòmsi sèlman, kòmsi kote moun anba labou. Pa vann vye imaj sa yo. Vann bèl imaj de peyi a, paske nou menm ki nan peyi a, Ayisyen, Ayiti se fyète w, se ou pou vann imaj peyi a yon bon imaj, ok. De tout fason, m ap desann anba a, men depi nou jwenn ti fanm, n ap mande l eskiz pou tout sa n fè yo, epi tou pou n ka jere tèt nou. Ou konn sa m di w la? Non, ou menm ki pral mande l eskiz, men li pa t fè mwen, okontrè. Non, si w avè m tou, omwen l ap eseye konprann nou, paske an nou met tèt nou ansanm, si l gen maladi a vrèman vre, se nou menm ki pou ba l konsèy. Mwen menm, m ap bwè nan men l, m ap manje nan men l, mwen menm. Non, ou visye w ye. Sa m di w la? Ou gen parèy ou menm. Pa kòmanse m la non. Pa sa non. Ann ale. Ann al kote li, n al pale avèk li. Depi nou jwenn li, n ap chache li, ou konprann. Menm si menm mawonèt li. Monchè piti, m sot kase met nan bòl Légitime. M ap pale nan telefòn. Non. Li fè kè m sote wi. M nan telefòn m santi yon moun vole sou mwen blap. Ou menm kon yon gwo krapo. Tèlman se, ti nèg sa tèlman soumoun li gon soumoun nan kòl. M pa konn kòman li konsa non. Paske w konn abitye nan greda avè l. Èske li pa menm sa? Epa depi lè bay ti fanm nan mwen, li te fin vale lajan m nan m tou pa ret sou li ankò. Kounya m ap pale nan telefòn a yon zanmi m ap esplike l yon bagay li vin vole l sou mwen. Vye, vye. Vye nonm sa m pa konn li toujou ap deranje w nan tout sa w ye wi. Pa janm pap deranje w non. Piga yo renmen w renmen l non. Ah map pale lejim m ta gen foli L'amour commence par la haine. Oh sa l gen. Mwen menm nan vye yon vye baz tout la sent jounen yap moute desann sesi sela. Sa te rive yon bagay pase l pase. Kounya e flè w ap voye. Men poukisa m pral renmen a lejitim sa. A lejitim ka ban mwen. M ta rele di m konn sa m pral di l. M te rele l deja li pa t serye li te pale avè m. Solisyon an, desizyon m pran e sa pou m fè. Pòtoprens m ye pou m ale. Humm ale traka papa. Jan m pè Pòtoprens nan moman sa, peyi cho sa. Moun y ap revandike kòmsi a pèp la yo gran kò. Kanmenm, m pap vin kanpe vin bay moun vin fawouche m men m ale pou m ale. M tou abiye m met rad sou mwen la, m ap annik antre anndan m al chanje sandal mwen. Pran valiz mwen m ale, m fè valiz mwen deja. Monchè oo. An palan de sa, ou wè ti fanm? Monchè ee, m ap reflechi bagay sa, fò n al kot ti fanm pou n al pale avè l. Mwen m pa t fè menm jan avè l pou m ap mache di moun li gen sesi, li gen sela, ou pa konprann. Kounye a la m vin panse yon lòt jan. Ou konnen si tout te ban m yon seri de konsèy, m kenbe yo. Nou gen fòk nou chache jwenn avè l. Men ou konnen l p ap fasil pou l tande non, paske l pral panse se paske nou bezwen enmède l bagay. N ap rale l, rale l, rale l pou nou pale ansanm avè l. Men mwen pou m pale avè l la, fò m ta ting ting li. Ti fanm te frekan twòp sou katye a. Li te frekan. Men m p ap gen kè pou m lage, pou m al pale avè l konsa san m pa fè l anyen, san m pa di l. Nou p ap fè menm jan avè l. M p ap gen kè sa. Nou p ap fè menm jan avè l. N ap pale, nou pa pral fè moun. Ou wè chak moun ki mande m si m gen bagay la, m di non. Kòmanse gen tèt fè mal toutan panse bagay sa. Konn sa m fè ankò. Ou di non? Pou m montre w wi, m di non wi. Pou m montre w m pa menm avè l. E mwen menm li te mache fè moun pou mwen. Pakèt moun te gentan konnen bagay la. Li menm ki fè sa. Bon, kounye a kisa nou pral fè? M ap jis al pale ansanm avè l. Apre sa, nou remonte moral li. Epi, sa fini. Nou pa gen anyen nou pral fè non. Jan ti fanm te. M p ap gen kè. M p ap gen kè sa. Enben, tout bagay la se yon lè li kòmanse, yon lè li fini. Epi yon lòt kòmanse, pa lòt la fini. Epi pa l la kòmanse, pa m nan fini. E konsa bagay la ye. Epi sa n ap fè, nou pral kote l? Nou pral kote l, nou pral. Lè n rive, n ap kòmanse anmègde l avan, apre sa pou n pale avè l. Non, m p ap enmède l. Ou menm ou ka enmède l, men mwen m p ap enmède l. Ou konnen m p ap enmède l. Ann ale non, manman. M pale w pou bagay manifestasyon sa men nou toujou al nan manifestasyon men. M pa gen pwoblèm pou al nan manifestasyon men. Men gen anpil moun kòmsi, sitou lidè manifestasyon yo, Se piye y al piye, se kawotchou y al boule nenpòt jan, se bagay moun y al boule. Chak pwoblèm ki pase nan peyi a, w al boule kawotchou, w al kraze bagay moun. Se bak wi nou fè. Verite, m p ap ba w manti mwen menm. M pral nan dechoukay la, m vin pa kapab ankò menm. Gade, lè m kòmanse al nan dechoukay, m ap desann sa konsa. Epi m pral fè de tou nan sa konsa. Ou konprann? Men, m san lè videyo ou ka kout pran bal ou tou. Ah, m pa gen pèp la pran bal. Fò m fonksyone, papa. Monchè, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè nan lari a, gen chak moun k al nan manifestasyon pou yon rezon byen detèmine. Kiyès sa? Antre non, se kiyès? Sheila. Oh! Mwen pa konn lòt moun lakay mwen la. Oh, e pa wòch nan men w pral goumen? M pare pou nou. Pase m konn tout kote nou jwenn moun e sou zen ye. M pare pou nou. M pran moun sa nou jis lakay mwen. E pa sou zen nou vini avè w non ti fanm. Ou wè mwen Manel nou vini e pale nou vin pale. M pa vin sou zen avè w. M pa wè pou ki rezon w gentan gen bon gwo wòch nan men w. Sa sa vle di? Li pa bon. Li pa bon, son pawòl nou vin pale ansanm avè w la, m panse ou ka depoze wòch la. Ou ka jete wòch la, li pa anyen. Ou jis se pale nou vin pale. Lè w fin pran nan men m aprè sa pou n pa fè kò sou mwen la. Non, nou pa fè, nou pa nan goumen ansanm avè w. Ki bagay goumen sa w ap pale la? Chita nèl mwen, m pale avèk li. Se pale nou vin pale ansanm avè w, nou pa vin fè diskisyon ni anyen. Wè gen moun k ale, se chanjman sistèm nan l bezwen. Gen moun k ale ki pa ale menm pou manifestasyon an. Kote l wè yon ti makèt ki ye, li gentan pran yon wòch, vit li kraze vit la, w gade wè yo pote boure. Lè sa a, ou wè moun ki anlè nou an, moun ki dirijan an, ou pwouve l ke ou pa t gen pwoblèm vre, ou pa t gen pwoblèm chanjman, ou pa t bezwen peyi a chanje vre. Mezanmi peyi a se pou nou l ye. Wi nou vin kote w la, nou vin pale ansanm avè w. Nou pa vin ni joure ni fè diskisyon. Ok e pa chak jou ou vle pou moun jwenn avèk moun fò wap joure diskisyon pale rad tenten e pa toutan bagay sa yo gen lè yo. E nou ka konnen e nou konn anmerde. Dayè ou wè mwen menm ok yon bagay te pase ou te di moun m sesi m sela li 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 son bagay kòmsi ki te pase ou wè kounya la son lòt bagay ok ou vin gen pwoblèm tout moun ka avanse sou pase ou depi ou gen pwoblèm ou sipoze jwenn moun pou pale ansanm avèw. Banm di w, ou pa bezwen ap di sa w vin lakay mwen la pou ou pa bezwen di sa, se pa anyen li ti fanm, li pa anyen. Epi w te vin lakay mwen ou tap pale avè m, bon m pat menm te di w anyen menm ou te gentan di moun, mache di moun m gen sesi, m gen sela. Mwen menm epi m pa konsa, tandiske moun pale avè m yap mande m kijan m wè w, m di m wè w anfòm, yo di epa m te konn tande ti fanm gen sesi, m di m pa konnen men m pa wè ti fanm te gen anyen paske l pat di m li te gen anyen, m pa te wè anyen men ou tou ki te di m ou gen anyen. Men, sa pa vle di mwen menm pou m vini pou m vin fawouche w de sa. Mwen te fawouche m, ou t ap jwenn avè m. Non, m pa menm jan ansanm avè w. Nou chak s on moun. M pa t konn fawouche moun tou non. Mwen m te konn mache di mesye yo kwè konsa. Pran prekosyon ak Shella. Ebyen vwala, kisa w ye pou mwen zanmi m wi, epi w ap di pran prekosyon ansanm avè m. Tandike w pa t wè te gen anyen ki fè w di pran prekosyon. Ebyen vwala, mwen menm m te konnen w te zanmi m, epi tandike w pa t janm te zanmi m. Ebyen oke, sa pase. Tout sa ki te pase, pase. Kounya la son, kounya la son lòt bagay. E si w fawouche vin nan ou menm? Bon ou gen sida vre. Nou pa bezwen repete bagay sa menm. E si w fawouche vin ou menm? Nou pa bezwen repete l. E sa w, si se sa w vin di w mèt ale. M mèt ale pou m bwè m vin a yon moun m pale pou kò m pral fè moun. Oh sa ka rive. M panse menm jan Shella w tap pale vre. Konn fè moun menm kouche la. Kounya gade jan w poze w non ti Poze? Bon m poze m pè nou. Antouka lavi pa fini pou sa machè. De tout fason nou vin la pou n pou n Dayè kote nou pral rekonsilye ansanm avè w. Sa nou te konn fè w ki pa bon, sa nou te konn fè w ki jis te konn fwape w anpil. Bon, kòm e kòmsi se te yon ti dyèl li ye, men ki pa t anyen. Bon, se nou te gen dyèl la avè nou, men pa t pou moun non. Men paske se nou menm nou te renmen. Vwala, lavi an se konsa li ye, ou oblije avanse w, petèt pou w ka gen yon seri de bagay ki pase. Jis ou pa mete w nan menm fason ansanm avèk moun nan, paske depi w gen pwoblèm e kòmsi tèt ou pa la, gen yon seri de bagay w ap fè san rann kont. M pa wè non men se manman Ing sa li menm m pa konn sa lap vin di la li menm. Ou pa wè pil bouton nan figi w yo kòmanse rive sou w. Nou se fyète peyi a, peyi a se fyète nou. Lè peyi a sal, n ap vann imaj peyi a sal. N ap fè dezòd, boule, piye sa moun posede, se bak nou fè. Wa imajine w, yon moun ki gen yon ti makèt la, li te bay 50 malerèz menm jan avèk nou. Men men sou vakabonday mwen m kanpe men menm. Mwen di w non. Antouka, sa nou te pase kote w la pa t pou diskisyon nou te pase mo nou wè w leve sou pye Sou jan w ap pale la pa t sou diskisyon, w ap di w ap kontwole bouton. Kite m pale. Lapèl yon jèn fi e pou tout jèn fi. Menm lè w gen maladi avè l, nou pral mache fè moun pou ou. Si m te vle. Se m paske m pa menm jan ansanm avè w. Antouka, Wa eskize nou pou anmègde m te konn anmègde a, m pa kwè sa ap pwodui ankò. Mwen m konprann wi. M tande. Depi se sa w di. M konprann. Li pap bon pou ou baz mwen. Si w pa ka mandaj ou tou kon atè ou gen dwa tonbe atè ou tire w tou. Kòman w santi w menm? Ou anfòm? Anfòm wi. Sa byen. Mwen wi mwen anfòm. E jis. Pawòl nou vin chèche. Ou te konn ban m konsèy yo. Pran medikaman epi pa panse, paske depi w ap panse. M pa panse, pou kisa m pral panse a? Kansè m gen m pral panse a? Wi, ebyen vwala, paske m konnen se yon fanm li rilaks ou nan tout bagay. Ou pa bezwen al Pòtoprens, poukisa w bezwen al Pòtoprens lan la? Ou pral mawon. Non, ou pa bezwen al Pòtoprens. Bon, Pòtoprens deja pa menm bon menm, talè w tande w ap pase Matisan la w pran yon vye grenn bal mawon. Bon, sa w bezwen al Pòtoprens fè? Rete lakay ou, ou gen pitit ou pou w okipe, okipe pitit ou madanm. Epi pran medikaman w poze. M tande sa w di a wi, m konprann ou wi. Men eskize m tou dèske m pa t konn si epi si kòmsi se te sa w te genyen vre epi tou m te mache di mesye yo pran prekosyon avè w akoz m di yo sa, pawòl la te vin tou gaye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi nou prale, m te jis pase wè w paske m konn kòman w te ye. M pa bon non, mèsi pou konsèy la. Mèsi cheri. Bye. Ok. Ah, manman mwen ti fi. Men tou, Shella wè lè w ap vini, piga w mennen manman ing sa dèyè w tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wè sa m di w la fò w jere sa pwoteje. Ah! Gade, woy. E, ti fanm. Sa k genyen? Kote w pral la? M pral Pòtoprens. Oh! Sa k pase menm w pral Pòtoprens la tout bagay nan men tankou yon moun ki fou? M pa fou. Pòtoprens m prale m pa fou. Medam yo sot pale avè m la yo di m pale. Men m pa kwè yo. Sa yo ka, sa medam yo vin di w menm? Yo vin di m oh eskiz, yo mande m eskiz dèske yo te konn kont avè m, pran kouraj, pa dekouraje. Pòtoprens m prale, ou lejitim. Sa w pral fè Pòtoprens? Ou pral, ou pral ban m di w yon bagay. Ou pa konn sa w ap fè. W ap ret la, dayè ou malad, tout moun gen ka malad. Apa yo te di nou te malad, nou te tiye tèt nou? Non men pa pou pwoblèm malad la non, m gentan konn kijan yo pral anmède m, yo pral pa ba mwen. Menm lè medam yo vin pale avè mwen anba yo di m konsa ke pran kouraj, pa dekouraje, yo mande m eskiz, e yo pat nan yo pap nan kont avè m, yo pap nwi m, bagay sa yo men m deside ale. Ban m di w yon bagay, ou pa bezwen fè tout sa. Ou pran lari a tankou yon madanm gwo doum, tankou yon moun fou. E pa fou m fou, m jis pral nan kay mwen, nan kisa pa nan valiz pou m pot bagay mwen yo. Men yon malèt ou pa ta genyen. Oh! Antouka, ti fanm, ou pa gen pa w ap fè. Non, ou pa gen pa w ap fè, ti fanm. Pa gen moun ka anmègde w ankò, ti fanm, apati de jodi a, maladi pou tout moun. Apati de jodi a, nou menm nan zòn nan, nou vle kolabore ansanm avèk ou pou nou ka bagay. Baz mwen, se baz mwen. M pap janm bliye w non. Tounen lakay ou, tounen lakay ou, tounen lakay ou, vini. Tounen lakay ou, ann ale, tounen lakay ou, ann ale, ti fanm. Tounen lakay ou, ann ale, tounen lakay ou, ann ale. Tounen lakay ou, ti fanm, tounen lakay ou, tounen lakay ou. Al kouche w, repoze w menm, pran medikaman.